Lè m soti, m wouj a san. Rive m rive nan Mòn Vizib nan baz, Lisifè panse m avèk yon kotèks. Nan 30, nan 30, 35 minit, li gentan geri. Bav Lisifè, ou wè y ap bay losti nan legliz katolik yo, se bav Lisifè. Ou pa ka gen timoun ou. Ou ale twò lwen toujou. Enben, pale m santi m ka pale. Ou pa ka ap kouri konsa. Ou konprann? Se mwen k ap mennen w. Ou konprann? M pa vle sa. Pa kouri. Ok? Pa kouri. M pa vle sa. Wi, sèvitè, m te bezwen pou mèt, m bezwen pou yon bagay pou m te kenbe sa anba. Yeah, te m di w. Ou di m ke plen an se pou te fè 7 an san benyen. Yeah. Ou manje yon chen nan 15 minit. Yeah. De chen nan 15 minit. Nan 10 minit. Nan 10 minit. De chen nan 10 minit. Paske dyab ki te sou mwen an te fè m manje anpil. E m pa t moun tou. Hein? M pa t moun tou. Ou pa t moun. Paske m te gen gwo djed tonbe sou dèyè m la. Se lè Lisifè fè twalèt li, epi m pran djed yo, m met nan tèt mwen, epi m met nan chachè m voye vin vann sou mache a. Ki kote ou jwenn Lisifè? Lisifè e mon kòlèg, nou chita fas a fas. Se te minis li m te ye, nou chita menm kote fas a fas. Minis li? Ya. Kote ou te jwenn Lisifè? Kote m te jwenn Lisifè? Nan mond envizib. Gen 3 mond envizib. Men Lisifè te kwè se yon espri li ye? Non, Lisifè parèt sou plizyè fòm. Kòman li ye? Li parèt sou yon fòm bouk kabrit, li parèt sou fòm yon blan je vèt. Li parèt sou plizyè fòm. Nou pa ka idantifye. Men kòman Lisifè fè chwazi w a 14 an? Alò, te gen yon moun ki te nan mond envizib, alò Bondye pran l. Tout minis Lisifè pa gen youn ki ret sèvi l. Waw. E m te oblije fache, paske w ap wè m te pran yon kou nan men Telò nan yon mwa janvye. M te fache lè m fin pran kou a, san sèlman m aprann, m te di Lisifè poukisa l chwazi lòm pou vin sèvi l nan vye bagay li yo. Li di w anwo gen konpasyon pou lòm. M ap di a chak moun k ap gade m la, Bondye pa gen misyon pou okenn lòm pèdi. Misyon se pou tout moun sou latè sove. Men li menm antanke dyab, antre nan 222 chan desperans, antre la, antre le syèl e latè, gon lit. E Satan nan yon lit avèk Bondye, e sa fè anpil kretyen pa ka reziste. E m ap di a tout moun k ap tande m, Lisifè di li gen 90 pousan moun anba men l. Lòt 10 pousan k pa anba men l lan, kite pastè a preche aprè w ap ban m non. Mwen gon 30 minit m ap ale. Non, tande. E m gen anpil bagay pou m pale tou. Tande, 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 tande. Tande. Pastè e pastè m ye. E pastè m ye. Ou konprann? Se ke lan kesyon temwanyaj yo, gen anpil moun k ap temwanye, gen anpil bagay yo konn ap di k toujou rete yon mit lan lespri anpil moun. Ou konprann? Sa fè mwen menm ke kounye a lè yon moun ap temwanye devan m, m bezwen konprann byen de fil an egwi. Ya, gen 3 monn envizib. Ou konprann? Donk sa k fè ke talè ou te di m ou te fè 7 an san benyen an, m pa dakò kouri ak pawòl sa. Ya, ya, ya. Se pawòl ta men konprann. Ya. Paske depi m fin sakre kòm minis Lisifè, m pa t gen dwa benyen. Sa vle di, Se te kòm rete an konpozisyon. An konpozisyon. A w ap fouye m la, gen pawòl w ap fè m pale wi. Non, gen pawòl m dwe konnen. Se pawòl yo pou m konnen pou pa gen mit nan lespri moun. Non, w ap fouye m la. Non, mwen menm ou ka pale sa w vle isi a. Ok, mèt pale li. Mèt pale. Lè w nan dyab la, ou pa benyen, rezon an se pou w pa t vle pastè k ap vin pran beny, k ap vin pran don. Ou menm ki demen w lave dèyè w, se kreyòl k ap pale. Ou ba l avèk kleren, ou ba l bwè. Lè w fin lave avèk kleren an, distans pou rive demen, si w ap pase la, si moun nan Mibalè, li se gentan pran sant ou. Ou dejenere nèt. Sa di lè nèg la vin pran pren an, ou menm ou benyen, ou fè twalèt devan, w a dlo kleren, ou ba l bwè. Men se anndan l okipe. E tout sa l mande, ou pa ka pa ba l, paske anndan l okipe. Mwen pale wi. Ok, se konsa. E se pou rezon sa tou. Donk se rezon sa ki fè ke ou fè 7 an san benyen. San benyen. Ok. Lè w fin manje 2 chyen an kounye a, pou ki rezon? Mwen menm m branche wi pou m ka jwenn bon levanjil. Radio CMS, radyo levanjil la. M te gen yon dyab ki rele Ogobalendjo Balizay Batalay. 2 chyen san kwit? San kwit, kri. Ok. Tou kri. Tou kri. Lè w tande m, lè w tande m bezwen san pou m manje. Tankou legliz sa k ap jeni a la, sèlman legliz sa k ap jeni a la gen pwisans, m pa ka pase Mibalè. Si m ta bezwen moun pou m manje Mibalè, legliz ap jeni, m pa ka pase Mibalè. Kounye a kote m ye a m gen pwoblèm, m al anba vant manman chen, m al bwè san ti chen pou m ka bwè. E m ap gade m la, m ap mande kot Bondye pase, kijan m fè la? Kijan m fè mikwo lan? Kijan m fè gen mikwo lan menm? Men kisa w te ye? Ou te ougan? Non, m pa t ougan. Sof ke m te lekòl. Te gen yon jèn gason, papa l te dyab. E papa l vin mouri, Lisifè te bay papa l yon liv. E lè papa a vin mouri, li kite yon liv lakay li. Epi papa a kite liv la, epi misye al nan bifèt papa a, lè papa a fin tere, l wè liv la, epi l vin lekòl avè l. Epi, pandan m te zanmi m li ye, m gen aksè nan valiz li, pandan m ap li nan liv la, m vin djab. Ok. Djab ki te chwazi m nan rele Cheva. Lè m pral kite tè sa, se pandan m anba Kwadèmisyon, anba pon Kwadèmisyon. Premye moun m manje mèt liv la, pou m pa kouri. Mèt liv la. Dezyèm moun m manje se yon bon zanmi m. Lè yo lage sou Fon Nasyonal, lè yo lage dèyè m pou yo touye m, a 14 an, m al kache anba pon Kwadèmisyon. Lè m anba pon Kwadèmisyon, lè grangou mòde m tounen kochon, m al raboure patat nan jaden moun Laplèn pou m manje. E se la a ke, pandan m anba pon an, epi m wè yon bèl dam k ap benyen, m di, gade yon bèl dam. Avan m fèmen bouch mwen, se gade m gade m wè m ap desann nan dlo. Pandan m ap desann nan dlo a, e gade m gade m wè yon pakèt ti nounous, ti biblo, ti poupe. Depi w gen sa yo lakay ou, ou poko konvèti. Sa kisa w di? Ti poupe, ti nounous, ti biblo. Depi moun sa yo, depi w gen sa lakay ou, ou poko konvèti. Ou met imaj Jezi lakay ou, ou poko konvèti. Paske pa gen moun ki konn vizaj Jezi. Se vizaj Lisifè. Se syantifik k ap travay. Lisifè ap travay, li pa dòmi li menm. Li pa travay. Chak premye mèkredi, nou gen pou n jene kont maryaj. Sèvitè a te touche maryaj, m te santi m kontan. Paske tout maryaj w ap kraze, se dyab ki kraze. Sa w di? Nou jene kont maryaj chak dènye mèkredi. Nou jene kont maryaj pou nou kraze maryaj. Lè nou fin kraze maryaj, chak samdi, nou fè fèt pou n bay demon sa a grad. E jodi a gen moun ki poko marye ki met bag, ou fè alyans a Èzili Dantan. Lè w marye tou, bag la ou wè l gen pyè blan, se Èzili Freda, se nan yon lit li ye. E se si tout kretyen k ap viv, al gad lakay ou, pandan w lakay ou ret swiv pou w wè, w ap wè yon ti bèt tankou anoli k ap fè kèkèkèkè, kèkè. Lè l ap fè kèkèkè, l ap kominike lemonn envizib kisa k ap pase anndan kay ou. Lè sa, ki misyon l? Li la pou l kominike lemonn envizib sa k ap pase anndan kay la, se yon antèn lemonn envizib mete l, epi li la tou pou l enfliyanse, pou l rann ou pa ka priye. Depi yon moun pa ka priye, ou pèdi batay. E m ap di w sa, depi w ap priye, depi yon moun ap priye, ou gen moun ki p ap janm zanmi w. Gen moun ki p ap janm renmen w. Ou mèt fè tout sa w fè, redesann Ayiti, depi se priye w ap priye, gen moun ki p ap janm zanmi w paske nou pa menm nati. E m sonje m t ap preche Gwadloup an mwad mas. M ap gade yon jèn fi, li vwayaje, demon di l, kanta pou nanm ni, nanm ni pa sou li. Depi l ap vwayaje, li gen yon tonton l ki pran kilòt li. Kijan l pran kilòt la? Rad la lakay li, epi l entèpele espri fomi. Lè w gen moun ki malad lakay ou, wè fomi ap monte desann, sela vle di sosyete gentan vin pran nanm nan, swa priye priye. Epi l entèpele fomi al pran rad la. Fomi an pot rad la ba l. Epi aprè li entèpele espri Èzili Mapyann. Chak fomi k ap mòde rad la, se konsa tèt dam nan varye. Epi pandan m ap preche, dam nan tonbe. Epi pandan l tonbe, epi m ap mande l ki misyon l. Lè yon dyab tonbe nan yon asanble, pa fè l ale. E si l di l prale, li pa ka ale. Li tonbe legliz la, se lidè legliz la ki pou voye l ale. Se pou l di ki misyon l, sa l vin fè la. Dyab la pa parèt yon kote san l pa gen yon misyon. Li gen yon misyon, kiyès ki voye l e kisa l vin fè. Se misyon sa a nou bezwen konnen. E se si, pandan w ap priye, rann mwen sèvis. Mande Bondye pou l idantifye w èlmi w lan. Vous êtes branchés la radio Céleste, Gen èlmi ou pa konnen. Proclame le salut éternel. E pliske Bondye idantifye w èlmi w lan, ou konn kòman batay la ye. Èske w konprann sa m ap di w la? Si w pral Laskawobas, ou konn kote pou pase, ou konn kote pou pase. Pliske w gen kòd de wout lanmò, ou ka ale. Men depi w pa konn èlmi w, ou pa ka idantifye l. Ann ale, pastè. Waw! Waw! Yeah, yeah, tande non, te m di w. Te m di w. Aprè setan san benyen an, ou vin minis Lisifè. Non, m te gentan minis. Te gentan minis. Se setan m fè m ap dirije. Ok, gon bagay ou te di talè ki trè fò, ou di ke Lisifè te mande yon kantite moun pou ba li. Chak konbyen tan? Chak mwa. Chak mwa? Yeah. Konbyen moun pou ba l chak mwa? Ou gen 8000 moun pou ba l chak mwa. 8000 moun? Yeah. Sa m ti jan twouble nan sa. M pral fè w alèz. Fò ta eksplike m kòman w ba l 8000 moun. Non, m pral ba w, m pral ba w. Kòman w fè ba l 8000 moun? Li lonje yon kat ban mwen. Oh, ki sinifi yon chat. Chak fanm ansent mansyone 500 moun. Chak fanm ansent. Sa vle di depi w tiye fanm ansent lan, yon gran gabèl, li est égal a 500 moun. Depi yon fanm ansent? Wi, ou tiye yon fanm ansent, li est égal a 500 moun. Paske se yon gran viktwa nou pote. Lè w tiye yon mizisyen legliz, li est égal a 150 moun. Yon mizisyen? Paske Lisifè était maestro des anges. Li t ap antrene kat ka zanj nan syèl la. Lè w tiye yon pastè, li est égal a 120 moun. Talè, talè, talè. Retire eko a. Lè w tiye yon pastè, sa vle di? Li est égal a 120 moun. Lè w tiye yon pastè? Li est égal a 120 moun. Sa vle di mizisyen an koute pase yon pastè. Yon mizisyen koute? Ya, paske ministè mizisyen an, se yon ministè a 99 pousan echwe. Paske Lisifè était maestro des anges. E li pa bezwen kouran non, li pa bezwen anyen, li pa bezwen aparèy non. Li ne de nati mizik. Lè li bezwen bay yon kout gita, ou wè l manyen bò vant li la, l akòde gita l vle. Paske mizik la anndan l. E l te di m yon bagay ki fò. Li di m anndan legliz, li gen anpil pitit, sa te fè m mal. Lisines te di w sa? Ya, jiska mentnan, se de bagay ki fè m mal. Se paske tout prezidan ki pou moute sou Palè Nasyonal, se pou l al pran kle peyi a sou plas Notre-Dame de Gonaïves. Desalin te fè sa sosyal pou mwen dans le monde invisible. Se pou l al pran kle peyi a. Wi, wi. Desalin fè kou sa sosyal pou mwen dans le monde invisible. E sa fè Desalin pa mouri Pon Wouj. Desalin te mouri Boudon. Aprann sa. Desalin pa t janm mouri Pon Wouj. E lè gran lektè ki gen gran istwa lan men yo, w ap jwenn li an Frans oubyen dans le monde invisible. Li di m tout moun ki legliz, ki gen pitit, ki gen ògèy, se pitit li yo ye. Se sa te fè m mal. Tout moun legliz ki gen ògèy, se pitit li. M di kòman? Li di e ògèy ki mete misye a la. Li di kote w ap ye la, se ògèy ki mete m la. Sa fè kretyen an bezwen Ok, travay. Tande, tande, pou ou preche 8000 moun, paske ou pa preche menm la, m kanpe la. Non, m pa preche non. Dakò, kanpe lè m pale, w ap pale. 8000 moun pou bay Lisifè chak mwa. Kòman w fè bay moun sa yo? Kote w jwenn yo? M ba li l paske m te gen patans, m fin ba w kad sa a, pa jou m gen dwa touye yon 15 fanm ansent. Kòman w touye fanm ansent lan? Ou parèt lopital la, pandan fanm nan akouche, ou kanpe devan l konsa. Doktè a pa wè w. Gen doktè ki an afavè nou nan. Talè, fò ti kanpe. M envite yon zanmi, yon fanmi, envite yon moun kounye a. Nou pral fè anviwon de 10 a 20 minit a sèvitè a. Envite yon fanmi, yon zanmi, vin tande sa k ap pase sou Radio Télé Victoire. Egzakteman, envite yon moun, nou bezwen pase a 500 moun jodi a, live la. Degaje w, envite yon moun pou vin swiv live sa a. Gloire à Dieu. Wi, sèvitè. Donk, ou di m ke lè w antre anndan lopital la, sa w fè? Lè w antre lopital la, pandan moun nan ap akouche, paske lopital la, depi w antre ladan l, si w nan monn envizib ou pa al nan lopital, ou pa fè okenn degre. Ou nèk ouvè yon pòt, lè w gade w anndan lopital. E se si w ap wè nan chak lopital gon sen, e nan chak famasi w ap wè yon manch, yon ti pilon, epi w ap wè yon RX, Relation le monde visible et le monde invisible, RX sa vle di. Se sa li ye, wi, m dakò sa. Manch e ti pilon. Nan tout sa m ap di w bon bagay. Non, swa depi yon bagay bon m ap di l bon. Si l pa bon tou m ap di w m pa konprann li. Nou konn sa n ap fè. Fò dakò, ok. E lè w wè manch ou wè ti pilon, misyon l se manch e ti pilon an, djab ki dirije l la rele Madan Lenba, misyon l li rann medikaman pa efikas. Si w malad, ou gen Bondye nan lavi w, Se bat pou Bondye pase tout doulè w sou latè. Paske tout kretyen sou latè, se pase n ap pase. Pa atache w avèk anyen. Talè konsa w ap chèche legliz, ou p ap wè legliz, paske menm legliz gen pou l vin chèche legliz. Amen. M te konn travay pou 74 pastè nan Pòtoprens. Talè poko rive la, poko, poko. Bon m bay anndan lopital la. Anndan lopital la, yo anpil. Mwen bay anpil. Ban m anndan lopital la. Anndan lopital? Ebyen lè w rive lopital la, gen doktè k fè alyans avè nou menm. Depi l akouche yon moun, timoun, pitit la pa gen dwa vivan. Mwen menm m branche wi, pou m ka jwenn bon levanjil. Majorite doktè gon konesans an mistik. E gen tou tou antre nan lòj. Gen doktè ki defas, depi w rive lakay li, si w pou lopital l ap di w, si w pa lopital l ap di w, mete pye w nan dlo. Paske m konnen yo byen. Ebyen, lè w rive lopital la, ou kanpe, ou parèt, pa gen moun ki wè w. Men sa fè depi w gon moun ki lopital, Priye Bondye. Pandan w deyò a, demon anlè. Paske moun men anlè pa janm pèdi batay. Amen. Tande, Ban m di w yon bagay. Tande, tande, fò ti kanpe. Ou wè sa sèvitè a di la? Lè madanm mwen te lopital, madanm mwen te fè 22 jou. Te 22 jou, cheri? 22 jou lopital. Gad yon ti dlo. Bay frè yon ti dlo. 22 jou lopital. Pandan madanm mwen anndan lopital la, gen de gwo vizit k ap antre lopital la. M konn fè nwit m pa dòmi lopital, lopital la anvayi ak baka. Sa m santi a kot madanm mwen kouche a l santi l tou. Genlè gon dam ki di gon sosyete sanprèl ki vin pran n anndan lopital la. Lè sanprèl yo antre lopital la m konnen. Ban m di nou yon bagay ki fò. Moun ki la jodi a se moun ki sètifye ke yo te Bondye te vle yo la. Gen yon prezidan, yon ansyen prezidan. Poko ale non, rete nan bagay lopital la wi. E sou lopital la m ye la wi. Eske nou la? Amen. Ban m yon amen non. Amen. Yon ansyen prezidan, m asiste deba misye dans le monde invisible e m patisipe ladan l klèman. Misye ale nan mond envizib li vòlè yon grenn bòt Desalin. Lè li pap rele Desalin, Desalin di m pa ka vini, m pa ka mache. Desalin mande sa w genyen, li di tèl prezidan vòlè yon grenn bòt mwen. Nou rele, nou rele lepap, nou fè yon reyinyon, li di n ap voye prezidan ale poutèt sa. Nou mande prezidan pou l pou l rete sou palè a. Ki laj ou te gen lè sa a? A pastè, talè nan gentan pale. Non, tande, tande, fò m konn ki laj ou te genyen. Fò fè nòmal. An 2004. An 2004. Yeah, an 2004. Non, e pa anpil koze. Fò w di moun, di moun piti pou l pa konprann sa k ap pale. Tale, tale, an 2004. Epi, lè nou chita a prezidan, Pòtay Leyogàn gen yon djab ki rele Kosovo. Sou Divalye, yo transfere l nan palè, li rele Kansonfè. Li pa rele Kosovo ankò, Kosovo vle di lye de mò. E se li k dirije palè. Gen yon pòt nan palè. Pa gen yon prezidan, depi l pral travay, avan l travay, se pou l antre nan pòt la, pou l al met jenou tè devan papa Desalin. Anndan palè. Ah bon, yon nèg ki grandi yon bezal nan eleksyon, ou konn sa w ap chache. Ou pa bezwen syèl, ou mèt ale. Epi, nou rele prezidan an, nou di l pou l ta ret sou pouvwa, fò l ta ban n 3 fanm ansent tou vivan ki antre k al nan operasyon pou n pran timoun sa yo tou vivan, pou n tou koud moun sa pou n voye l nan mòg pou l sove. Prezidan an di, va! Epi l rele yon doktè. Li di doktè a, pot 3 fanm ansent mwen. Bat je, m gade m wè 3 fanm ansent gentan parèt anndan palè. Gon ansyen manbo k la, gon manbo k la, gon ansyen masonlòj ki la, yon gran masonlòj, yon gran mèt. Misye nan zòn Kwadèboukè a la. Misye ap feraye toujou nan lòj. Gran mèt. Epi nou rele fanm ansent lan, premye fanm ansent lan, doktè a depoze men sou vant li. Li fache, li pran timoun nan, li bay manbo a, manbo a voye l anlè, li pike l nan yon pik, san an tonbe, epi yon koulèv vini l bwè san. Dezyèm fanm ansent lan, yo depoze men sou li, yo voye l anlè, yo pike l, epi yon koulèv vini l bwè san. Twazyèm fanm ansent lan, se yon dam misyonè, bagay la gate. Gade non. Dam misyonè a, doktè a depoze men l sou vant dam misyonè a. Li di timoun sa a mouri anndan vant li, nou pa bezwen timoun mouri. Prezidan cho, li pa ka chita, li pa ka. Li di, anben, voye l ale mwen non pou voye, pou al pran lòt. Pandan dam nan ap desann nan asansè a pou son ti gason. Misye ap preche levanjil kounye a. Anben, pa abòde dam misyonè a, misye ale kanmenm. Lè misye ale Gonayiv, l al rele Desalin, Desalin, li di Desalin, kle peyi a ou te ban mwen l, se mwen ki pou remèt ou, m pa wè l nan men m. Desalin di, men kle a, nan flam dife a, m pran l, ou fè twòp san koule, m pran l. E se si depi lè a misye ale. M asiste anpil gran depa. E se si mòn kabrit w ap gade la, lè w kanpe yon ti kote milye a kèlkepa, w ap wè yon ti dife k ap limen k pa janm etenn liswa. Si w antre nan tou sa, ou ka al kote w vle dan lemond antye. Tande, tande, fò n ti kanpe la. Sè Huguens, ou sonje m te pale w lè m t ap travay anba mòn kabrit, m te di w ke gon dife k pa janm etenn la? Di w ap di madanm mwen sa. M te konn fè de nuit anba mòn kabrit, gen de pòt, gen de pòt anba mòn kabrit. De pòt sa yo, gon boukan dife k pa janm limen. Li pa janm etenn. La tou gon sosyete, dyab sa k anba mòn kabrit la, li renmen ti bebe. Ya, dyab sa rele Maria Dolosa. Ok. Gen de pafwa ou konn wè Li kache dèyè yon sen k rele Sen Altagras. Gen de fanm ki konn ap sòti anba mòn kabrit, nou konn ap gade yo menm avèk ti bebe tou vlope ap pote ba li anlè a. E la m te konn fè de nwi. Sa pa fè lontan, anviwon, sa ka gen 1 an, depi m wè yon fanm abiye an rad, an rad karabe, kalabe, karabela, karabela, m t ap di madanm nan sa lè m vini, dam nan pye atè. Li te nan 8 è di swa, kote l ap monte se lan mòn nan l prale. Donk sa fè ke, donk, si w pa bezwen Pòtoprens, ou pa desann Pòtoprens. Gen rad kretyen pa mete. Sèvitè, ann ale pou n fini, paske m fini, m pap ba w anpil jodi a, men Non, m fini, m fini, ban m di w byen. Gen de bagay m ap di fò m di yo. Premyeman, pa met timoun ou nan lekòl, pè lekòl mè. W ap wè yo ba yo yon etwal oubyen yon triyang. Depi w wè triyang, ou wè piramid. Depi w wè etwal, ou wè lisifè, ou wè piramid tou. E, egzakteman, m ap di w Mibalè, gen 7 kafou. Yo tout rankontre devan legliz katolik la. Mibalè m konn Mibalè byen. Pou w sove yon timoun, pandan w ap leve yon timoun nan vil Mibalè, fò w sou jenou w. Paske l ap detchong lanmò nèt. Sèvitè, 8000, 8000 moun sa a, 8000 moun sa a, kòman w fè konnen l rive 8000 moun? Non, pafwa m konn bay li 100 anplis, 200 anplis. Paske se manje m ap manje. Si m bay manke yon moun, m ap mouri. Erè pa repare nan mond envizib. Depi w fè erè, w ap mouri. M pa gen dwa manke, bay li manke. Hein? Erè pa repare nan mond envizib? Non, sa vle di m te gen patans pou tout aletranje. M pran ti fèy kaye oubyen yon anvlòp konsa, m fè l tounen yon avyon, m voltije, m ale. Lè m rive nan peyi m bezwen an, m bo tè a twa fwa, m tounen blan peyi a, epi m ap antre nan night club yo, epi yon gwo boutèy ka nan chak bò kote m. Ki rad ou konnen? Se rad ou konn wè, gwo rad stil afriken moun yo ap mete, ou konn wè gwo wòb sa yo, depi moun nan mete l, li oblije dedye avèk dyab. Waw! Depi moun nan mete l, li dedye avèk dyab? Li dedye avèk dyab. Donk stil de wòb moun nan mete a? Stil de wòb. Egzanp, mwen anpil rad la. Ou pa bezwen di tèlman. M pa byen idantifye? Non, ou pa byen idantifye. Ok. Talè, sèvitè, nou tèmine. Pou n idantifye tèl moun? Ki koulè rad? Ok, an nou. Chemiz mwen an? Non, chemiz ou pa gen anyen. Ok. Rad grafiti. Grafiti, moun ki responsab li a rele Dambala et la Sirène. Depi moun nan mete l on kote, li idantifye dyab la kòm yon antèn kote l ye a. Si yon moun gon grafik sou li, on grafiti, oubyen l gon tatou sou li, m te mèt Jeremi, m te mèt Pòdepè, depi l nan Mibalè, avèk tatou sou li a, m prè pou m pèsekite tout moun Mibalè. An ravèt, an krapo, an chen.